Hello, welcome, good morning, good afternoon, everyone. Welcome back to my YouTube channel. Thank you so much, so, so, so much for your support. Bonjou, bonswa tout moun k ap gade nan kèlkeswa lè w ap gade, mwen di w bonjou, bonswa. Mwen di w mèsi anpil pou sipò nou e mèsi anpil pou pasyans nou, paske sa fè lontan m pa pase. Ebyen, moman sa, maten sa, aprè midi sa, m just pase pou m di nou kòman nou ye, kòman tout bagay ye, e m rete kwè avèk Jezi tout va bien. Paske avèk Jezi ki nan kannòt nou, nou pa bezwen pè. Si Jezi avèk nou, anyen mal pa ka rive. Ebyen, nan kèlkeswa lè sa w ap gade m nan, m vle di w konsa, rete fidèl, stay connected. Rete konekte, m pa konn ki pwoblèm ke w ap andire, m pa konn kisa k ap boulvèse w. M santi nan lespri m di m konsa ke pou m di w rete konekte avèk Jezi, ou va pote viktwa nan sa w ye a. Nan sa w ye a, ou va pote viktwa e ou p ap pèdi batay. Paske moun ki pou genyen konba a, li pa lòt ke se ou menm. Li pa lòt ke se nou menm. Paske moun ki te pran viktwa a lakwa pou nou ki rele ki se Jezi, e Jezi sèl, e se li menm sèl ki gen pouvwa, e se li menm sèl ki bay viktwa, e se li menm sèl ki konn geri, e se li menm sèl ki konn delivre. Ebyen se sèlman sa m t ap vin di w aprèmidi a. Petèt ou te anvi wè nou, sister nou, zanmi nou, lovely child of God. Ebyen m te pase aprèmidi avèk kout ti videyo sa pou m di nou, rete fidèl, stay connected. M pa konn kisa w ap andire, I don't know what you going through, stay connected. Rete konekte nan Bondye, menm lè w ta wè siklòn, menm lè w ta wè gwo van, menm lè w ta wè loraj ap gwonde, nan kèlkeswa sa ke w ap andire an, rete fidèl. E konsa, Bondye va ba ou viktwa nan pwoblèm ke w ye a. Ebyen, sa m vin di w la, se sa ke m te pote pou ou, se rete konekte, stay connected, rete fidèl avèk Bondye. Ebyen, se sister nou, zanmi nou Lovely. Mèsi pou sipò nou. Pa bliye pataje, pa bliye like, pa bliye kòmante. E konsa, mwen la pou nou, pou m pote sipò pou nou, pou m pote konsèy pou nou, e pou m priye pou nou. Ebyen, nou va wè m pli souvan konnya. Ebyen, welcome back to my YouTube channel, lovely child of God. Thank you so much. Have a wonderful, beautiful, and beautiful day. Okay, bye bye. See you next time. You break my chains.